Jan n ap gade la, se kay Dadou. E nou ka antre? Se kay Dadou. E men kote Dadou ap viv. E se tris, mezanmi. Se yon kay ki fèt konplètman an tòl nèt. E kote ke yo kidnape Dadou epi yo mande. E mesye, fon ti esplike nou, se la Dadou ap viv menm? Bon, se la manzè rete, gade ou ka gade la, menm kabann li pa gen, gade ou ka wè, se menm kabann li pa gen, men douch, twalèt, gade kote twalèt, kote yon moun ap dòmi, gade kote twalèt li ye. Nou ka konsevwa sa, kote yon moun ap dòmi, twalèt li ye, alò moun konsa w kidnape l, kisa w vle di l? Kisa w vle di l? Men ni, men ni, men sa l ap ye la, e la l abite. Dadou gen pitit? Wi, li gon ti gason la. Ey, kot pitit li a? Ban m gade sou mwen. Mesye, men kay Dadou. Mesye, men kay Dadou. Dadou pa gen manman, pa gen papa. Kay li kraze la. Men kote Dadou rete. Poukisa yo arete Dadou la? Poukisa yo pran Dadou la? Sa ye pou Dadou, sa ye pou Dadou. Bon, men vwazinaj. Vwazinaj. Men pitit la, men pitit la. Men misye rele Machneli. Mesye, pa fè sa, pa fè sa. Pou de rezon, retire timoun nan, retire timoun nan, pou de rezon. M pa konn poukisa yo pran Dadou la. Nan kisa Dadou ye, se bat l ap bat pou l wè si l pa fè ti bout, pou l pa pitit timoun. Yo arete l, yo pran Dadou. Kisa w ap mande, mesye? Kisa w ap mande pou Dadou? Dadou, se pou Dadou lage. Dadou lage. Sa ou gen kondisyon. Ou se papa Dadou? Non, vwazinaj li ye. Papa l mouri la. Vwazinaj li ye. Kote nou kanpe la, papa l mouri la. Manman l mouri la. Bòpè, bòfrè l mouri la. Pitit sè l mouri la. Li menm se atè la yo retire. Se li k ap viv nan kay sa. Se li menm avèk pitit li. Mezanmi, jan n ap gade la, ti bout limyè sa yo, se kay, se tèlman li pa konfòtab. Se limyè ki, reyon limyè ki sòti nan tòl la, li menm ki bay anndan. Se pou montre w sitiyasyon moun nan ap viv, epi jounen jodi a la, ki gen negosyasyon ki ap fèt jiska midi 30 pou 800 000 dola ameriken. Men kote moun nan ap dòmi. Se vrèman tris. Ede y ap ede l. Fòk yo fè yon chwa pou li. Gade nan sa moun nan ap dòmi. Men poukisa y ap fè sa? Hein? Poukisa y ap fè sa? Sa se kay pa l. Manman l mouri 12 janvye. Anfème, anfème, anfème. Manman l mouri 12 janvye, papa l mouri 12 janvye. Sèl li k ap ede tèt li. E l gon timoun nan men sa papa. E l gon timoun nan men sa papa. Vwala, ou menm, ou se zanmi Dadou? Zanmi Dadou m ye. Kisa w ap mande? M ap mande liberasyon pou Dadou. Liberasyon pou kidnapè yo kite.